25 pousan, tandiske salè ouvriye yo rete menm jan. Nou menm, ansanm sendika sa yo, SWOT, ki se Sendika pou Renovasyon dè Ouvriye, AASP, SOTABO, WOAM, GOSTRA, nou te antame yon pwosesis kote ke nou te ekri gouvèneman an, espesyalman Premye Minis lan, Ariel Henry, pou te mande pou yo fikse salè ouvriye yo a 1500 goud. Anyen pa t rive fèt, kote ke nou te gen 2 reyinyon ki te fèt, anyen pa t rive fèt, ki te pouse n antre nan yon mobilizasyon kote ke nou te avèti avèk laprès de sa ki te fèt 9 mwa ki sot pase la avèk 10 fevriye a, e yon mach ki te kòmanse pasifikman, men tou n ap denonse britalite polisyè, alò pou m pa di tout, men ansanm polisye ke yo te voye menm pou te vin simen latwoublay anndan mach lan ki te kòmanse trè byen. E nou denonse sa yo, pandan n ap mande a jounalis yo tou pou yo kapab, chak fwa nou avèti yon mach, nou kapab la pi bonè pou vin kouvri mach n ap fè a. E parapò avèk movè konpòtman ke lapolis te genyen, ki te pouse nou gen ansanm de ouvriye ki te viktim, jounen jodi a, nou te vle pataje e lis ouvriye sa yo ki viktim nan avèk laprès. Nou genyen Siméis Diela, se youn nan ouvriyè ki viktim, l ap travay nan bilding Wilbès. Nou genyen Pierre Miralda, e l ap travay nan izin DMS. Nou genyen tou Jean Simon Carline, e li menm l ap travay nan Ansaye, nimewo 55. Nou genyen Laguerre Jésumène, e li menm li nan Ansaye, nimewo 1. Nou genyen tou Léon Ruth ki viktim, ki se youn nan ouvriyè ki viktim jou mobilizasyon sa a. Li menm, l ap travay nan MBI, nimewo 52. Nou genyen Francis Stéphanie, e li nan izin MGA, nimewo 17. Nou genyen Louis Charles Stéphanie, youn nan ouvriyè ki viktim tou, l ap travay nan bilding NSAE nimewo 1. Nou genyen Charles Noezil, lis ansanm ouvriye ke aprè bonbademan gaz lapolis te bay, nan kouri moute desann, ki frape avèk machin, kote moto frape yo, genyen tou men yo se dekapite, e se te OFATMA nan jou sa a, nou te oblije kouri avèk ouvriye sa yo. N ap mande a gouvèneman an, ki tande lis non moun ouvriye sa yo, pou fè prese, prese, prese avèk ansanm viktim sa yo, pou kapab dedomaje viktim sa yo. Non pa m se. Ak gran piblik la, ouvriye yo an patikilye, ke demen k ap mèkredi k ap 16 fevriye 2022 a, ak jedi 17 fevriye k ap vini la. N ap òganize 2 mach pasifik ankò pou ke nou kontinye mande gouvèneman ki gen nan tèt li Doktè Ariel Henry pou l tande vwa larezon pou l fikse salè minimòm nan a 1500 goud. E nou klè, se 1500 goud la oubyen li bay primati a, paske nou p ap jwe sou kesyon 1500 goud la. E kanmarad yo, yo sot pale de britalite polisyè, nou p ap retounen sou yo. Se apèl ak mobilizasyon, nou konnen to enflasyon an, li deja depase 26 pousan. E nan atik 137 kòd travay la, li di chak fwa to enflasyon an li rive 10 pousan, fò gen ajisteman ki fèt. E depi anviwon 3 zan, pa gen ajisteman sa. E se poutèt rezon sa, n ap lanse apèl mobilizasyon, moun Kafou soti vin kanpe devan biwo rejyonal e Kafou a, nan Bizoton. Y ap soti nan Tò, y ap vin, y ap fè wout la pou yo kanpe devan biwo rejyonal ki nan Bizoton. Moun Kwadèboukè, degaje nou pou n rive. Moun Taba, fè wout la, pase pran Siza pou ke nou rive devan Sonapi alè. E moun Karakòl yo, n ap di yo mobilizasyon an li p ap kanpe. Demen ak jedi, se mobilizasyon pou ke nou fè gouvènman an tande vwa larezon pou l fikse salè minimòm nan a 1500 goud. E youn nan patikilarite ke nou nan arete sa ke n ap mande, il faut que li retwoaktiv pa rapò a ane fiskal la. Nan sans ke depi oktòb te sipoze gen ajisteman an, pa t ko genyen l, nou mande pou yo fè l retwoaktiv pou ke moun yo kapab touche l apati 2 oktòb ki sot pase a. E nan sousi sa, kòm nou konnen gouvènman an, nou wè on jwèt laloz ke y ap jwe, yo fèmen CSS koupyon an, m tande ki remèt rapò, nou menm n ap di nou pa liye pa rapò CSS. E n ap kondane tou atitid gouvèneman an atravè ministè afè sosyal ki soti yon kominike nan laprès ki pale de yon ansanm bagay men san yo pa janm di anyen, paske nou gen plis pase 15 travayè ki viktim pandan ke yo pa menm pran leswen pou ke yo fè solidarite avèk ouvriyèz ki viktim anba gaz lakrimojèn lapolis, anba bastonad lapolis. Nou vini la a pou nou fè yon apèl a la mobilizasyon pou tout ajan sekirite. Nou lanse yon fame slogan ki di yo fò yo sispann kache dèyè fizik, paske jan nou toujou ap di l oprè de tout otorite nan leta yo, se premye peyi kote nèg ak zam grangou, nèg ak zam toutouni. Menm jan avèk Ama Tekstil yo, nou pa gen anpil viktim. Nou sèlman te gen 2. E yo pa t grav, gras a Dye, se nan kouri anba gaz lapolis yo frape nan Mobilson, gen youn ki te tonbe. Dye swa louwe, sa pa two mal bò kote sendika ajan sekirite yo. Men, nou pran vwa de près sa maten an pou n di yo, desten yo nan men yo. Batay 1500 goud la li osi byen pou yo. E ke demen si Dye ve, nou fè apèl avèk yo tout, ke n ap rasanble devan Televizyon Nasyonal Dayiti apati de 8 è, pou n desann wout Dèlma, pasan pa Kafou Ayewopò, pou vin rankontre avèk kamarad tekstil yo k ap demare nan Sonapi. Donk, n ap tann yo an foul, e ke sa se pa batay ouvriye ouvriyèz sèlman, men se batay tout yon sosyete, tout moun k ap travay a moun, machann gaz, e sa nou rele sèvant ann Ayiti, elatriye. Jou a rive, lase bòt nou, paske fòk nou kapab avanse. N ap pwofite okazyon sa a pou n denonse tou vye rapò si ke CSSA mete a ki pa vle di anyen pou nou. Dayè pou CSSA nou deklare ke li inegzistan il y a 3 zan. Donk, jan nou te di nan reyinyon presedant yo, nou te di ke nou nan yon sitiyasyon espesyal, fòk gouvènman an aji de fason espesyal. Nou tout ki la ka konprann ke 1500 goud la pa kòb pou n ta mande nan sikonstans ke nou ye la. E chak jou bagay yo ap evolye. Aktyèlman la, Pòtoprens, manje pa antre. Anyen p ap fonksyone. Donk, gouvènman an ap fè tolalito sou salè 1500 goud la, pou yo menm yo panse si yo bay 1500 goud la, malere malerèz pral rich, e yo konnen trè byen kòman yo fè atè a. Donk, an nou kontinye fè inite a, kamarad yo, pou nou kapab fè mouvman 2 jou sa a vini de 2 jou nòmal, pou nou kapab mobilize tout travayè, travayèz, donk, pèsonèlman, ajan sekirite yo, pou nou kapab di Leta a ke nou menm nou konn sa n vle e ke nou konnen langaj ke yo pale a. E si yo pa aji vit, m kwè ke gen de bagay n ap ka fè kapab riske vin pi grav, sitou nan nou menm nèg ak zam. Donk, Asosyasyon Ajan Sekirite Pwofesyonèl yo mande ajan sekirite yo leve pye yo, paske ase souvan yo absan, men fwa sa menm jan yo te fè l 9, 10, m panse n ap ka refè l ankò 16, 17 fevriye 2022 k ap vin la. Se te Junior. Deba, nan sans ke chak fwa toujou genyen n ap mande pou ke yo ajiste salè, yo toujou pran pretèks yo ka ale an Repiblik Dominikèn, gen kesyon konpetitivite, men m fenk sot di l la, salè minimòm Repiblik Dominikèn nan se anviwon 9 dola, e jodi a, sa nou genyen an, li pa plis ke 4 dola. Li pa plis ke 4 dola. E 1500 goud la, li pa anpil, se anviwon 12 dola. Se anviwon 12 dola. Nou gen dwa sa pou ke nou egzije pi bon kondisyon travay. Nou gen dwa sa pou nou egzije ke nou travay nan de meyè kondisyon pou ke nou kapab voye pitit nou lekòl, nou kapab pran swen fwaye nou. M panse se nan optik sa, nou pa egzajere, nou mande 1500 goud. Men nou te ka mande 2500 goud, nou te ka mande 3000 goud. Paske nou konprann ke nan yon sosyete, fò genyen ekilib, nou chwazi mande 1500 goud e patwon yo pa dwe ap fè tèt di pou ke yo bay 1500 goud.